Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye mes amours, sa depan nan lè nou pral gade videyo sa. Mezanmi se zanmi nou, sè nou, fanmi nou, zantray nou, ras nou, Claudia Avena, ok. Jodi an ki vini avèk yon nouvèl videyo pou nou mezanmi, men videyo jodi an se kèk konsèy mwen pote pou medam yo. Nou konnen nan lavi, moun pa konn fin konnen. Ok mes amours? Donk mwen vini ak kèk konsèy pou nou, medam yo. Men jis avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout zanmi m, tout fanmi m, tout ras mwen, tout zantray mwen, tout fan mwen yo ki toujou kanpe avèk mwen, ki toujou gade videyo m yo, ki like, ki kòmante, ki abòne avèk chanèl la tou, ki pataje videyo m yo. Donk mwen remèsye nou anpil anpil, paske san nou menm, mwen pa t ap kapab fè travay la, ok? San nou menm, mwen pa t ap kapab fè sa m ap fè a, mes amours. Mwen renmen nou anpil, mwen kontan, mwen felisite nou pou sajès nou, pou fason nou ede m, ok? Mèsi anpil, mèsi mes amours. Pa fè twalèt nou ak dlo trete. Mwen di nou pa fè twalèt nou avèk dlo trete. Poukisa? Se paske dlo trete a li menm, li gen yon pwodui ladan l ki kapab tiye bon bakteri ki nan boubou nou an, ok? Ki se flore vaginale. Flore vaginale la li menm, li la, ok, pou pwoteje boubou nou kont vye bakteri, mikwòb. Mwen di nou pa fè twalèt nou avèk dlo trete, rezon an se paske dlo trete a li menm li gen yon pwodui ladan l ki kapab tiye bon bakteri ki nan boubou nou, ki se flore vaginale. Li menm li la pou ede pwoteje boubou nou kont vye bakteri, mikwòb. Ok, ok mes amours. Dezyèm pwen an se kisa? Lè ou fin fè sèks, ou sipoze fè twalèt ou. Ok? Dezyèm pwen an se ke lè ou fin fè sèks, ou sipoze fè twalèt ou. Ou sipoze lave bouboun ou. Ok mes amours. Twazyèm pwen an se kisa? Lè ou fin pipi, ou sipoze siye bouboun ou avèk yon ti sèvyèt byen pwòp, paske si ou fin pipi, ou pa siye vajen w avèk yon sèvyèt ki pwòp, sa ka rann ou pran enfeksyon, ok, ou fè enfeksyon vajinal. Evite itilize menm sèvyèt avèk moun. Sèvyèt w ap siye bouboun ou, pa itilize l a plizyè moun. E pa siye bouboun ou tou avèk sèvyèt ou siye kò ou. Ok mes amours. Katriyèm pwen an se fè twalèt ou avèk dlo bouyi. M te di nou pa fè twalèt nou avèk dlo trete, men pito nou bouyi dlo a, nou konsève l nan yon veso ki byen pwòp, ok, ki pa sal. Dlo sa li menm, si li ta depase 72 è de tan nou poko fin use li, nou poko fin itilize li, jete li. Ok, paske li pa bon ankò. Ok mes amours, sa se 5 e katriyèm pwen an, mwen di nou fè twalèt nou ak dlo bouyi, konsève dlo sa, pa kite li depase 72 è de tan. Ok, si l ta pase 72 è de tan, jete l paske li pa bon ankò mes amours. Nou genyen senkyèm pwen an ki se pa antre dwèt ou anndan bouboun ou. Ok, pa antre dwèt ou anndan vajen ou lè w ap lave bouboun ou, paske li pa bon. Senkyèm pwen an m ap repran pou nou mes amours, pa antre dwèt nou anndan vajen nou lè n ap lave li. Ok, sa se te senkyèm pwen an. Nou genyen sizyèm pwen an, se evite benyen avèk kilòt. Timoun, pa benyen avèk kilòt. Ok, pa benyen avèk kilòt. Se sa. Nou genyen setyèm pwen an, ki se toujou tann kilòt ou nan solèy. Ok, lè solèy la vrèman cho, ou fin lave kilòt ou, ou ouvè kilòt ou. Lè solèy la cho anpil, ou kite kilòt lan pran anpil solèy, li vrèman bon, ok? Kite solèy, kite kilòt ou, eskize m, kite kilòt ou nan solèy, ok? Uityèm pwen an se lè w pral fè bagay, ou sipoze lave bouboun ou avan. M ap retounen sou setyèm pwen ak uityèm pwen an. Mwen di nou setyèm pwen an, tann kilòt ou nan bon solèy. Ok, tann kilòt ou nan bon solèy, solèy ki vrèman cho, ki pike. Se lè sa nou kapab lave kilòt nou pou kilòt nou kapab pran bon solèy. Sa se te setyèm pwen an, mwen te repran l pou nou. E nou genyen uityèm pwen an, se lè ou pral fè bagay, ou sipoze lave bouboun ou avan. Ok? Lè ou pral fè bagay, ou sipoze lave bouboun ou avan. E mezanmi, pou m fini, n ap rantre nan nevyèm pwen an. Nevyèm pwen an se kisa l ye? Ou menm ki t ap gade videyo sa a, ou santi konsèy la bon pou ou. Donk, abòne si w poko fè sa. Like videyo a, pataje videyo yo, epi kite yon kòmantè pou mwen pou nou di èske nou te renmen videyo sa. Ok? M ap redi nou nevyèm pwen an se like videyo a, pataje videyo a pou mwen, epi kòmante l, paske si ou pa kòmante, kòman m ap fè konnen ou gade videyo a, ou renmen videyo a? Kòman m ap fè konnen? Fòk ou kite yon kòmantè pou di m, wi aktris Claudia, videyo sa w lage pou nou jodi an, li vrèman fè nou byen, mwen menm mwen tire anpil leson, mwen pran konsèy yo, ok? Donk, si ou pa kite kòmantè, mwen p ap konnen èske videyo a bon. Paske ou gen dwa like videyo a, ou pa kite yon kòmantè. Donk, mwen pa ka konnen si videyo a nan sans ou, avèk si l pa nan sans ou. Ok, mes amours, se te zanmi nou Claudia. Jodi an mwen te deside fè videyo sa pou nou. Wè kè m byen kontan pou m te pote ti konsèy pou nou. Paske mwen menm, mwen m se yon moun kòmsi lè m konn yon bagay, mwen pataje l avèk zanmi, avèk fanmi. Ok? Donk, pou rann maladi pa rantre nan kò nou. Ok? Paske maladi pa dous. Mezanmi, mwen deja remèsye tout zanmi, tout fanmi ki pral gade videyo sa, k ap kòmante, k ap like, k ap pataje. E si ou pase pou la premyè fwa sou chanèl Claudia Avena, mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl sa. Epi, yon lòt bagay m ap di w, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou w se premye moun ki resevwa tout videyo m ap lage. Se te yon reyèl plezi jodi an pou m te avèk ou nan videyo sa. Mèsi bokou. Mèsi mes amours. Mwen renmen nou anpil. Bizou. Mwa!